Bonjou, bonswa. Sa depan de lè nou pral gade videyo a. Non pa m se Menie TV. Jan ke m toujou di l, pa kite tèt nou vid. Nou pa sipoze rete avèk tèt nou vid. E Menie TV pa deside pou l kite tèt nou vid. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo sa pral pale nou kòman pou ka fèmen entènèt WhatsApp ou sèlman. Sa vle di kisa? Entènèt ou ap toujou ouvè sou telefòn ou, epi w ap annik sèlman fèmen entènèt WhatsApp ou. Pou nou ka plis konprann, pa egzanp, ou gen dwa avèk yon moun la, epi moun nan fè w fache, epi l ap pede rele w sou telefòn, l ap pede rele w sou telefòn. Oubyen ou nan travay, ou pa ta vle pou moun ap pede rele w sou WhatsApp ou. M panse nou konprann. Oubyen, yon dènye egzanp, ou gen yon mennaj. Ou gen yon mennaj, li fè w fache kèlkonk. Epi tou, l ap pede rele w, l ap pede ekri w, rele w, kounye la, pandansetan ou bezwen entènèt ou pou w fonksyone. Kounye la, ou pa bezwen al nan fèmen entènèt ou, ou pa bezwen al nan fèmen telefòn ou. Ou sèlman fèmen entènèt WhatsApp ou senpleman, epi w ap ka itilize tout lòt entènèt, tout lòt aplikasyon ki fonksyone avèk entènèt yo. Se sa mwen pral pale nou jodi a la. Men pou nou fè sa, WhatsApp n ap bezwen se WhatsApp GB. Mwen panse tout fan Menie TV yo, yo gen WhatsApp GB. Paske WhatsApp GB a, anfen. Gen lòt WhatsApp ki bay lòt ti avantay pa yo, men se pa ke WhatsApp GB. WhatsApp GB se sa nèt. Pou nou kòmanse, si nou deja nou renmen videyo a, pa ezite abòne avèk chanèl la, pa ezite kòmante, pa ezite ban m yon like. Epi pataje videyo a pou mwen tou silvouplè. Pou nou kòmanse, nou prale sou kote nou gen tout aplikasyon sou telefòn nou, n ap chache WhatsApp, n ap chache WhatsApp, chache WhatsApp, men WhatsApp mwen la. Epi li reprezante konsa. Lè li reprezante konsa, nou ap gade la, nou wè, nou wè, nou wè, sa se moun ki an liy k ap parèt la. Se konsa WhatsApp GB a ye. Tout sa w wè k ap parèt la, yo moun ki an liy. Lè nou wè l parèt konsa la, m sipoze fèmen, fèmen sa la. Lè l parèt konsa la, nou prale kote nou wè ti sin avyon sa la. Men ti sin avyon sa la, ou teke l. Avan nou teke l, ban m esplike nou yon bagay. Gen moun ki gen lòt WhatsApp GB yo, nou wè kote nou wè ti sin avyon sa la, l ap sèlman parèt tankou yon sin wifi. Sa depan de ki vèsyon WhatsApp GB ou genyen. L ap parèt tankou yon ti sin wifi. Men menm pa m nan e dènye vèsyon GB a m genyen, sa fè ti sin avyon an l al bay. Epi, menm lè l parèt ti sin wifi a, li pa pwoblèm pou nou. Li pa pwoblèm, ou mèt annik sèlman teke l. Men menm lè w teke l, men ni, lè w teke l, li ba w l konsa, ou annik di oke. Wè? Ou di oke. Wè la, entènèt mwen ouvè, men la, menm lè whatever moun nan ekri m sou WhatsApp la, m p ap jwenn mesaj. Mwen ka ba nou yon egzanp. Mwen gen yon lòt WhatsApp la sou telefòn nan la, m pral chache l. Mwen pral chache li pou mwen ka, li nan aplikasyon sa la, pou mwen ka eseye pou nou. Pou mwen ka eseye pou nou. Si toutfwa ke nou ta gen yon bagay nou pa konprann, men WhatsApp la, sa se WhatsApp la. Nou ta gen yon bagay nou pa konprann, just kite yon kòmantè, m ap reponn nou. N ap mache, sa se WhatsApp la mwen ouvè la. Ok. Tout sa se moun mwen konn ekri sou WhatsApp sa mwen gen sou telefòn nan la. Mwen, men sa se nimewo lòt WhatsApp mwen genyen dèyè a. M ap just ekri. M just ekri. Sa k gen la bon? Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen la bon? M ekri l. Li ale. Nou wè la, depi nou wè ou ekri moun nan yon mesaj, li moute yon V, sa vle di ke mesaj la ale. Lè l moute 2 V, sa vle di mesaj la livre. Sa vle di kisa lè m di w li livre? Sa vle di li rive sou telefòn moun nan, se sa sa vle di lè m di w li livre a. Men lè l moute yon sèl V a, sa vle di ke mesaj la poko rive sou telefòn moun nan. Men mesaj ou a ale, men li poko rive sou telefòn moun nan. Se sa sa vle di. A vle di, sa fè nou wè l pa moute 2 V la, se paske entènèt WhatsApp mwen fèmen la. Pandansetan, mesaj la ale, a vle di ke entènèt mwen ouvè, men. mwen fèmen entènèt WhatsApp mwen an. Se sa sa vle di. Ou wè? Sa vle di m pa fèmen entènèt WhatsApp sa, mwen fèmen entènèt WhatsApp ki fonksyone a, ki nòmal la. Mwen pral montre nou kòman mesaj la prale rive. Sa se lòt WhatsApp la, wè, lòt WhatsApp la pi konplike li menm. Sa se lòt WhatsApp mwen an. Men ni, e li entènèt la fèmen an, w ap wè, ou pa wè nimewo ki te ekri ye sa k gen la. Kounye la, pou bezwen, lè w imedyatman ou ouvè entènèt la, w ap jwenn tout mesaj yo. W ap jwenn tout apèl, tout mesaj yo nèt. Ou wè, ou retounen la, ou teke ti sin avyon ankò, ou teke l, epi entènèt WhatsApp sa ouvri. Pandan li ouvri, men ni, sa se mesaj. Nou wè valè mesaj? Mesaj ki gentan moute. Sa se mesaj ki gentan moute, tout moun ki ekri, ki gentan ekri nan moman mwen te fèmen nan. Sa se moun ki gentan ekri mwen nan moman mwen te fèmen WhatsApp la. Kounye la, ou ka fè yon lòt bagay ankò pou konprann. M ap refèmen entènèt la ankò, m ap montre w yon bagay. M refèmen l, ou retounen nan menm ti sin avyon an la ankò. Ou reteke li, epi ou refèmen l. Ou fèmen l. Kounye a la, men sa se nimewo WhatsApp mwen gen dèyè a, nan lòt aplikasyon an, men li ye sa gen la bro. Mwen di poze, mwen di poze wi bro. Mwen di poze wi bro. Li pa prale. Sa vle di mesaj la pa prale. Wè, mesaj la pa prale. N ap eseye fè ti tounen, nou tounen. Si nou bezwen pou mesaj la ale, ou reouvri. Wè, ou reouvri ankò. E jis pou m fè nou konprann. Ou reouvri aplikasyon ankò, men ni, wè. Ou reouvri aplikasyon ankò. Wè, ou ouvri, mesaj ale. Li, wè, mesaj la ale. Li gentan moute yon ba lontan. Kounye la, mwen prale, m ap refèmen, wè la, m ap refèmen. M ap refèmen entènèt WhatsApp la ankò. Men ni. Talè ni. M ap refèmen, men ni, m refèmen entènèt WhatsApp la ankò nan menm ti sin avyon an, epi mwen di oke. Mwen refèmen entènèt WhatsApp la ankò. Kounye la pou m ale, wè, li fèmen la. Wè, mesaj sa te moute anba, m ap eseye ekri yon lòt mesaj ankò, m di ewo. Wè, li pa moute, sa vle di li pa ale, oke. M ap kite l konsa, m pral nan yon aplikasyon kounye a pou nou san m pa fè anyen ankò, wè. Mesaj la pa ale, kounye a m pral nan yon lòt aplikasyon sou telefòn nan pou m ouvri. Pa egzanp, m te ka ouvri YouTube. Pa egzanp, m ouvri YouTube pou m montre w ke ou pa gen pwoblèm entènèt lè w fè sa, wè. YouTube mwen gentan fèmen. Wè. La pou, ok. Entènèt mwen gentan fèmen. Sa yon feyton. Yo fèk lage la, wè. Entènèt mwen fèmen, men YouTube mwen ouvè byen nòmal. Kounye a m ap fouti tounen. Ou ka ale sou Facebook igual. E menm jan tou, eskize m, men ni Facebook mwen ouvri. Wè. Ou ale sou Facebook, menm jan, nou wè, Facebook mwen ouvri. Sa vle di ou ka itilize nenpòt aplikasyon ki, wè, m ka ale sou Instagram, wè li, pran ti pasyans, pou l ka ouvri, ou ale sou Instagram, men ni, m pa vle videyo a twò long tou, men ni, Instagram mwen gentan ouvri, wè. Instagram mwen ouvri. Sa vle di, nenpòt, ou ka ale sou nenpòt aplikasyon ki itilize entènèt, wè. Ou ka sou nenpòt sa m vle la, depi l itilize entènèt, l ap ouvri. Kounye la, m ap retounen sou WhatsApp mwen ankò, men ni, pou mwen ouvri entènèt la, wè. Jiska no jou, mesaj sa pa janm ale. Kounye la, depi ou imedyatman ouvri entènèt la, imedyatman ouvri entènèt ou la, men ni, li prale, wè, li gentan ale. E mezanmi, se te tout videyo a sa mwen te pote pou nou. Si nou renmen videyo a, nou renmen ide a, kite yon like, abòne avèk chanèl la, ede m pataje videyo a mezanmi pou plis moun ka wè l, silvouplè mezanmi, e pa ezite abòne, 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 ekri m, nou mèt di m nenpòt videyo nou ta renmen m travay pou nou, nou kapab di l, m ap fè l pou nou.